Alelouya. Bonsoir. Salut. Kòman nou ye? Depandamman de lè n ap gade videyo a. E pa bliye, si w ap gade w ap wè m avèk yon souri. Se kontan m kontan. M pa kòman pou m eksprime m, pou m salye nou. Pou m remèsye kouraj nou, pou m remèsye èd nou. E byen avan ke m salye zanmi Facebook yo, zanmi YouTube yo, ki gade videyo yo e ki abòne avèk chèn YouTube la. Deja nou swete w byenvini nan fanmi an e ou menm tou ki potko abòne, espere ke ou fè sa le pli vit ke posib. Paske san ou menm m pa t ap rive kote m ye la. E zanmi Repiblik Dominikèn yo, Chili, Ayiti, Brezil, mwen gen yon kòlèg ki se yon Kolonbyen k ap viv a Kolonbi ki abòne avèk chèn YouTube la. E mwen gen yon lòt zanmi ki se yon Ajanten. E mwen gen yon lòt patenè ki se yon Irigweyen. Irigweyen ki abòne avèk chèn YouTube la. E mwen gen answit yon Kongolèz ki abòne answit avèk chèn YouTube la. Mwen salye yo. E mwen felisite kouraj yo paske yo fè chwa pou yo abòne avèk chèn YouTube la. E ou menm tou ki potko abòne avèk chèn YouTube la, deja mwen di w byenvini, m ap tann ou, plas paw la rezève, ou kapab vini nenpòt lè ou vle. E si w te ka vini kounye a, li t ap ankò pi bon toujou. E ou konn pou ki rezon k fè mwen kontan e m remèsye nou? M sonje premye jou m te kòmanse a. Lè m te kòmanse premye jou a, lè m te genyen, m potko gen yon grenn moun abòne avèk chanèl YouTube la. M t ap kesyone m kòman m pral fè rive, kòman m ap fè avanse. M potko gen yon grenn videyo, men ofiramezi ke m wè moun ap vini, moun ap vini, moun ap vini, moun ap gade videyo yo, moun ap pataje videyo yo, e m gen anpil kòlèg ki souvan pataje videyo m yo pou mwen, felisitasyon. Bondye beni nou. E m gen kòlèg depi m gad lage videyo a, yo toujou prese gade l. E m ap salye tout small youtubè yo tou, ki toujou gade videyo yo. E ou menm tou ki gen yon desizyon pou kòmanse, kisa w ap tann ou pa kòmanse? Pa kite tan an pèdi, pa kite tan an fini nan men w, paske jodi a, ou gen dwa jwenn opòtinite pou kòmanse ou pa kòmanse, epi demen li kapab two ta pou ou. Gen yon slogan yo souvan di, lè jwè foutbòl la jwenn kan an ouvri devan l pou l fè gòl la, se pou l pwofite fè gòl la dan limedya. Se pa kite tan pase. Paske si w retounen ou fè aryè avèk balon an, lè pou vin fè gòl la ankò, kan lòt jwè yo ka vin santre bouch kan an, ou ka pa jwenn opòtinite sa ankò. Se sa k fè yo di le temps perdu ne se rattrape jamais. Sa vle di, ou gen yon desizyon. Depi ou gen yon desizyon, w ap rive, w ap kòmanse. Pa di kòman m pral fè. Pa di èske m ap rive. Pa depi w nan èske, èske, w ap echwe. Sa vle di ou sipoze kòmanse dja. Ebyen, felisitasyon chak grenn zanmi sa yo. E m ap mande w pou toujou pataje videyo yo, pou toujou gade yo, pou toujou envite lòt moun vin gade videyo yo. Lè w fè sa, se kouraj ou ban mwen pou m travay plis toujou. Vwala, lè ou gade yon grenn videyo m, lè w ban m yon grenn vi, sa vo lajan ou te kab ban mwen. Lè w ban m yon grenn abòne tou, waw, kèt! Remèsiman, gwo remèsiman pou w lè w fè sa. E sa k fè m ap envite w toujou sipòte m. Toujou envite moun vin sipòte. Fè videyo rive pi lwen, kote mwen menm sèlman m pa ka fè l rive. Pa bliye slogan pwovèb granmoun yo di yon sèl dwèt pa janm manje gonbo. Sa vle di si se yon sèl dwèt ou gen ou pap ka manje kalalou. Yon sèl nou fèb, men ansanm nou fò. Enben konsa tou n ap ka m ap ka rive avèk èd ou. E m ap pwofite di ou menm k ap gade videyo sa a epi k ap tande m, sou tèritwa nasyonal ou entènasyonal la, Jezi renmen w. Pwofite pran Jezi avan l two ta. Petèt jodi a gendwa se yon dènye okazyon pou aksepte Kris. Ou pa konn kilè lanmò ap frape pòt kay ou. Se vre, ou ka konte demen ou pral reyalize tèl bagay, w ap fè tèl bagay demen, men demen pa pou ou. E sa k fè otè a ap chante pou l ap di, Aujourd'hui, c'est jour de grâce, ne comptez pas sur demain. Ou pa konnen kote ou prale demen, ou pa konnen èske w ap wè demen. Petèt aswè a, gendwa se yon dènye moun ou tande ki pale w de Jezi. Epi nou wè tan, jan nou wè tan an, tan an make danje. Retou Jezikri pa two lwen, li pa lwen. Jezi Kris pi prè ke l pi lwen. Jodi a se okazyon pa w la. Jezikri ap pale nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 11, le vèsè 28, pou di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés. Sa vle di, depi w chaje, ou mèt vin dechaje sou do Jezi. Depi w chaje, ou santi w gen chaj, ou mèt vin dechaje sou do Redanmtè a, sou do Jezikri. Men byeneme, se yon kontantman pou mwen te pase ti moman sa avè w aswè a. Mwen espere ke dans les jours à venir, n ap pase plis moman. N ap pote plis pawòl ankourajman, plis konsèy pou ou. Sèlman ou gen yon devwa ki se aksepte Jezi. E ou menm ki deja aksepte Jezi, ou nan yon bòn men. Ou mèt konsidere ke ou nan bon bò a. Ou menm ki nan bò Jezi, konsidere ke ou nan bon bò a. Ebyen, felisitasyon, remèsiman pou ou, zanmi m, ki te abòne, ki te gade videyo yo, ki pataje videyo yo. E ou menm tou ki potko fè l, m espere ke w fè l. E depi w fè l, w ap ede m avanse. Mèsi, a la pwochèn pou yon pwochen rankont e pou yon lòt pawòl. Se te zanmi w Erol Fleuristin Jules. Pa bliye mwen di w byenvini nan fanmi an. Chèn YouTube la se yon fanmi li ye. Ou menm ki potko fè pati fanmi an, degaje w pou w rantre nan fanmi sa a. Epi pou w vin jwenn nou. Mèsi, a la pwochèn. Bye!